fin deyò la menn. M grangou la menn. M pral gade pou m wè sa m jwenn menn, sa m ka manje menn. M pral lave menm. Ou tande menn? Monchè, m grangou la depi m fin deyò a pa. Ou tande menn? Ebyen oke menn, n ap pale, n ap pale menn. Ebyen oke menn. M pral lave menn. Dakò. Veritab chagren Se tout sa m te konn ap fè yo Se yo m ap peye la. Padon cheri pou tout sa ke m fè. Konnen m pa bon e m pa sensè. Jodi a m koube m pou m mande w padon. Paske mwen repanti. Padon cheri pou tout sa ke m fè. M konnen m pa bon e m pa sensè. Jodi a m koube m pou m mande w padon. Paske mwen Tcheke, jodi a m koube m byen ba cheri pou mwen mande w padon. Mwen konnen m pa fè sa bon men m vle w souse m kou sa pi bon. Pou lanmou nou boujonnen e pou manje m tankou janbon. Ou degiste m tankou pwason miyonnen m karese m fè m bon. Cheri m konnen m pa pafè, wi m konnen byen m te blofè. Mwen regrèt m te konn fè w soufri e twonpe w ak lòt fi. Jodi a m reyalize bebe se ou ki sous lavi. M te konn pran plezi a 5 fi, m ap trip san reflechi. Men jodi a m repanti bebe mwen vle pou fè mwen jwi. Pivote m karese m bebe fè m santi m nan paradi. Bebe mwen vle w konprann mwen, mwen santi w nan mwen. Mwen jire devan Bondye m sèmante m p ap rekòmanse. Depi lè w ale a bebe dlo nan je m pa janm chèche m. Dèfwa m ap mande Bondye kisa mwen fè m ap fout peye. Bondye ekoute priyè m bebe mwen vle pou soutni kè m. Enpòtan pa ka soufri ankò pase mwen santi m lè m tcheke. Padon cheri pou tout sa ke m fè. Konnen m pa bon e m pa sensè. Jodi a m koube m pou m mande w padon. Depi maten m nan lari men, m antre la men, kounya la pou manzè chita anndan yon kay ti plas m jounen, li pa fè anyen nan kay la, m bezwen manje m manje, li pa fè anyen. Bebe! Cheri. Oh, a m vin la maten m pa jwenn, m vin la kounya la men m pa jwenn anyen pou m manje, pou m manje nan kay la menm. Depi maten w la ou genlè pa fè anyen. M pa santi m byen depi maten m malad. Kouman w pa santi w byen ou malad la? Baton menm malad ki fè w menm manje ou pa ka fè mwen anndan depi maten alè w chita nan tele nan telefòn ou anndan chita gade tout feyton ki gen la epi kounya la m antre la pou m jwenn manje m manje m pa ka jwenn manje m manje. Ah cheri m pa kapab fè manje m pa byen. Ou pa byen. Anpi sa w regle m ou pa byen. Sa m regle m ou pa byen. Ou pa konnen menm fò m manje mwen menm. Epi kounya menm bon sa w pa menm di menm gad kòman m fè jounen m dèyè manje w ye. Enben mwen bon m bezwen manje sa m bay bonswa e pa dè dò m te dòmi yè swa. M bezwen manje m manje kounya m. Oh oh M bezwen manje m manje kounya la lap vin pale m kaka frèm. Sa w vo? Sa w itil? Sa se kounya kraze tout bagay sa w di moun nan. M grangou kounya la lap vin pale anpil avèm. Mesye oo. La pati vre wi. M pati m kite l anndan. M vin jwenn li anndan. Li pa santi. E m vin la gad valè kòlè m gentan fè pou manje a. M pa antre menm bonswa m pa di. Kyèt. M mal reyaji wi. Pa manti non men m mal reyaji wi. Se pa konsa m te dwe reyaji non men. Avan m antre m te dwe salye l, m te dwe mande l kòman l ye, kòman l pase jounen l. M pa mande l kòman l ye, m pa mande l kòman l pase jounen l. Li nan manje m vini. M grangou se vre. M grangou se vre. Men cheri. Non. Fò m pale avè l wi. Bebe! Be. Bon m di w, kòman w santi w menm? Eskize m wi, ou tande? Eskize m tande be. E m mal reyaji avè w vrèman, m pati m kite w anndan. M vini menm salye m pa salye w. Ou konprann? Eskize m a ou tande men. Ou te manje? Ebyen sa ma fè la, fè ti manje pou ou, fon ti bagay pou ou cheri. Ebyen ok doudou, padone m a ou tande cheri. E se te pa lè kòlè m, m mal reyaji vre wi. Pa manti vre, m pa menm mande moun nan kòman l ye, m gentan fè pil kòlè, m reyaji lèd. Padone m a ou tande cheri. M pral fè manje tande bebe. Mesye, avèk nou map pale. Nou wè lè ou gen madanm ou, Ou sòti, ou te kite l nan kay la. Lè w vire a, ou pa konn kòman li ye. Lè w antre lakay ou, premye bagay ou sipoze fè, ou sipoze rele madanm ou pou pale avè l, pou konn kòman li ye, kòman l pase jounen l, sa l fè, kòman l santi l lè l te sòti a. Si li pa, pandan w sòti a, nenpòt bagay ka rive l, ou pa janm konnen. Se vre, ou gen dwa antre, ou grangou. Men, love la fò w bay madanm ou li. M fè mesaj sa, paske gen anpil nèg, depi yo grangou, yo pa bezwen konn sa madanm nan ye. Yo pa bezwen konn kijan madanm nan ye, si l byen, si l mal. Se vre, gen anpil nèg, madanm yo vrèman enpòtan pou yo. Gen anpil nèg, madanm yo met madanm yo an premye nan lavi yo, yo respekte madanm yo, yo renmen madanm yo. Men gen anpil nèg tou, ki pa respekte madanm yo, ki pran madanm yo tankou ti sentaniz ki ret avè yo, ki pran madanm yo tankou se bòn, ki pran madanm yo tankou se twal pye. Tèlman yo maltrete fi a, tèlman yo fè fi sa pase mizè. M swete mesye, nou menm gason parèy mwen yo, kòmanse pran konsyans. M swete, m konnen gen anpil gason ki renmen manman yo anpil. Menm jan w renmen manman w nan, ou renmen yon ti sè w. Konsa tou, trete manman w, trete madanm ou byen. Menm jan ou pa ta renmen ankenn bagay mal rive ni manman w, ni yon ti sè w. Fè menm jan pou madanm ou. Anyen p ap chanje. Poukisa yon nèg ou gen madanm ou oblije ap fè l pase mizè? Poukisa w oblije ap maltrete l? Mesaj sa m te vle fè pase a, m te vle fè mesaj la pase pou anpil gason, anpil nèg ki pa konn kòman pou yo trete madanm yo. Ki pa konn kijan pou yo viv avèk madanm yo. Yo mèt nan lari, yo p ap rele fi a pou mande kòman l ye, kòman l pa ye, kisa l fè, kisa l pa fè, kòman l pase jounen l, èske l manje, èske l byen. Non, relasyon pa fèt konsa. Relasyon se youn ede lòt. Pa kont, nèg la konn ap viv a madanm ni, li pase yon jounen li pa rele l, poutan l gon ti mennaj. Li fè jounen ap pale nan telefòn a ti mennaj la. Vire tounen l ap rele ti mennaj la ou byen kòman w ye, ou anfòm cheri, ou manje, sa w fè, bagay sa yo, tandike li p ap rele madanm lakay li. M panse madanm lakay ou sipoze an premye nan lavi w. Li sipoze an priyorite nan lavi w. M konnen nan moman sa gen anpil fanm k ap pase mizè anba mari yo. Pase mizè. Fi a nan kay la avè yo. Yo pa konnen si fi a achte pantalèt. Yo pa konn, bon, gon lòt bagay ankò ki pi enpòtan ankò. Gen nèg ki pa konn e wè yo konn wè grèf nan tèt madanm yo. Mesye, m ap pale avè nou jodi a, m ap met nan lavi nou. Ou wè madanm ou, si ou te ba l, ou konn ba l 15 goud pou l fè mache, lè w ap ba l, li ba l 16 goud. Ou konn pou ki rezon? Fanm toujou bezwen achte. Ou wè nan 15 goud, lè w bay yon fanm 15 goud pou l fè mache, nan 15 goud la, l achte boksè ladan l pou ou, l achte slip ladan l pou ou, l achte chemizèt ladan l pou ou, e l achte bagay pou timoun yo. Fanm pa renmen lè w ba l kòb mache l egzat. Fanm toujou renmen lè w ba l kòb mache a anplis. M konnen gen anpil fanm ki pral ban m volim nan sa. Fanm renmen lè w ap ancheri l. Fanm renmen lè w ap admire l. Fanm renmen lè w mete l an premye. Fanm renmen lè w ba l valè l.